Bonjou e bonswa tout fanatik BNews TV. Jodi a nou vin pale w de Wendy King. Sou chanèl sa w ap jwenn tout sa k ap pase nan Ejimay la. N ap pwofite remèsye tout moun ki abòne ak chanèl la e ou menm ki poko abòne ak chanèl la pandan w ap gade videyo sa. Wendy King. Nan moman sa nou konnen Wendy King ap fè anpil pale de li nan Ejimay la. Gen yon fanatik ki arive di konsa Wendy di li p ap tounen nan rap ankò. Wendy di li p ap monte stage ankò. Wendy menm pibliye yon pòs kote li di ke li pa kite rap, se travay l ap travay, poz li pran se travay l ap travay, se pa kite li kite rap. Ebyen jodi a se sa nou pral gade nan videyo a. Daprè ou menm, èske ou panse Wendy ap kite rap vre? Ebyen, bay avi pa w nan espas kòmantè a. N ap pran yon ti bout poz jis pou abòne ak chanèl la, n ap tounen nan kèlke segonn. Nou retounen byen rapid aprè poz la fanatik BNews TV. Si w renmen ide a n ap mande w pou like videyo a, pataje videyo a ak zanmi ak fanmi yon fason pou chanèl la ka rive pi lwen. Nou pral gade ansanm kote Wendy te fè pòs la sou paj Instagram li, li te bay fanatik la repons lan e li te tou pwofite pale ansanm ak fanatik li. Nou pral gade ansanm kote li te fè pòs la, nou pral li l ansanm. M tonbe sou on mesaj yon fanatik ki di, Mwen menm konnen king mwen an te di m ap toujou jwenn rap se stage ki pap gen men m tande tout moun ap di li kite rap. M pa konn kote pawòl sa sòti. Dayè m bezwen konnen tou sèl sa m konnen li t ap pran desizyon kite pa fè mizik ankò vre aprè l te fin ba nou espwa li konnen ki lanmou nou gen pou li e m konnen li respekte nou anpil li pa t ap chwazi kite nou konsa li t ap sòti on lòt oubyen li t ap fè on live oubyen on videyo pou li di nou adye mwen menm se pye m kwaze m ap tann. M p ap di anyen ankò. Chinwa pran swen tèt ou, pran anpil prekosyon epi tann epizòd ou, li reponn mwen. Mwen menm King, depi 22 mas ou te fin di m tann Bondye delivre nou anba kowona, dat m te gentan kanpe an foumi. Pran tan w vle anpil prekosyon lè w lage w ap jwenn. Mwen menm nan plas la, m di, m konn sa, geng geng, li reponn geng geng. Epi l di m, li di, pa pale fò, chinwa pale chinwa. Daprè ou menm, èske Wendy kite pòs la jis pou l te reponn moun ki te ekri l mesaj la oubyen se pou fanatik yo pou l ankouraje yo ke l ap tounen nan rap, yo mèt pran pasyans pou li l ap tounen nan rap? Ebyen bay avi pa w nan espas kòmantè a, se la nou mete yon fen ak videyo a pou jodi a. Geng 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 n a wè pou yon lòt videyo.